Bonjou oubyen bonswa avèk nou tout k ap koute nou nan moman sa. Nou salye ou nan non Sovè nou Jezi Kris. Jodi a Bondye fè nou gras nou ka la ankò pou yon lòt videyo. Ou pa bliye ke ou sou paj Mari ak madanm k ap pale. Amèn, amèn. Mari ak madanm k ap pale. Se byeneme nou, frè nou avèk sè nou ki la, frè Pierre Marie Charles e la sè Cathy Charles. Amèn, amèn, amèn. Modèn, ou dimwens kòm te ka di, se yon ekspresyon. Non, se pa vre. Li pa fèt konsa vre. M garanti nou, mwen garanti nou, base de pawòl la, de sa Bib lan di a, mwen garanti nou, mezanmi, maryaj sa li p ap succeed. Paske, se pa paske nèg la ap asepte pwopozisyon fi an lè l fè l sa, paske nèg la, paske on gason pi vit pa vle fè on fi wont ke on fi pou fè on gason wont. Pou di non. Egzakteman. Men, cheri, si gason an te vrèman renmen fi a, men li te panse li poko prè pou maryaj, jan nou te pale avan an, paske li poko gen mwayen pou l marye, men fi a gentan pwopoze, e jan w sot di la, gason pa vle fè fi a wont, li asepte. Pa vre? Men si, ou panse si moun yo te renmen fi a, fi a pwopoze, yo, maryaj la ka succeed. Men li pa ta sipoze fèt konsa, men gen de lè l fèt konsa, men m pa konnen estatistik yo. Ban m eksplike w yon bagay, my love. Ou konnen yon bagay, e depi yon nèg renmen yon fi, nèg la wè yon fi sa pou madanm ni, pa gon kesyon ke li gen kòb, li pa gen kòb. L ap fè mwayen kanmenm. L ap fè mwayen pou l marye avèk fi a. Pou l marye. An ben sa vle di nèg la pa t, li potko prè. So, ki di, ok. Li potko prè oubyen? Tout poko prè yon gason, se paske li poko wè sa l ap chèche a, sa l bezwen an, moun li bezwen an. Ah, li poko fin si. Li poko fin si. Li ka nan relasyon avè w, men li poko fin si. I see. Li gen yon sòt de yon ensètitid lakay li. Ok? M konprann. Piske, kòm li ka di a, li ka gen yon dout ki ap bat, l ap batay avèk yon dout 50 50 oubyen 60 40, sa depan. Sa koz ke li pa vle fè move lan. Wi, se verite wi cheri, men nou pa vle pwoblèm paske sa fèt kounya. Sa yo nòmalize l kounya nan tan n ap viv la kounya. Li pa ta sipoze fèt, men li fèt, li fèt souvan. E dèske fi a, lè fi a pwopoze nèg. Non, mwen m ap di w, mwen m pa gen pwoblèm a, ok. Mezanmi, m ap di l, se pa pou di m ap kritike fi ki fè l yo. Paske se mwen menm sa m ap di an, sa m ap fè konprann nan, daprè Labib, daprè deklarasyon, daprè kòm te ka di an, depi lekòmansman nou konnen ke fi pa chache gason. Se gason an ki jwenn fi a. Yes. Se gason ki chache fi a. So, lèske ou montre m, ou fè m konprann ke yon fi fè yon nèg yon demand, la, ke ou vle, ke ou pa vle, ap gon pwoblèm pi devan. Yeah, li pi fasil pou maryaj sa pa reyisi. L ap pi fasil pou maryaj sa pa reyisi. L ap gon pwoblèm pi devan paske p ap manke sa k rele e commitment nèg la. L ap manke, kòm te ka di, nèg la ap, l ap manke enpòtans, kòm m te ka di, l ap manke valè a. Ok, m konprann, m konprann. Men, lòske, paske, m ap di nou ti pawòl, Bondye kreye gason pou domine. Yeah, that's true. So, sa vle di, lè yon nèg jwenn yon fi, li mande fi a marye, nèg la santi li succeed paske li domine, li kreye, li kreye. Se pa manti, se pa manti. Paske lè yon fi fè sa, li desann, li desann valè gason an. Ok, tankou mwen, lè m te mande w maryaj cheri. Pou mwen, se te pi bèl bagay pou mwen paske mwen wè mwen konkeri yon fi ke mwen vle, mwen twouve nan lavi m. Men m garanti w cheri, si w te mande m maryaj, m te gen dwa pa fè w wont, men m pa t ap santi m alèz pou m rete avè w pi devan. Menm si nou te renmen? Yeah, a tou moman sa te ka chanje. Sa te ka chanje, paske m pral di w ti pawòl, renmen, men byeneme, renmen an se pa emosyon oubyen feeling ou santi pou moun nan. Renmen an se responsablite w e devwa w anvè moun nan. Ok, ok, ok. Cheri, mwen te, se koupe pawòl ou, sorry. M ap panse yon bagay kounye a la. Se pa manti paske wòl Bondye bay la, li te kreye gason an avan, epi li bay gason an travay, li bay gason an tout opòtinite pou l okipe madanm ni avèk pitit li. Kounye a se gason an k al chache fi a pou l ka yon provider pou li. Men si fi a kounye a se li menm ki pran li pran lòt gason an, l al mande gason an marye, kounye a l vin tounen, li pran plas gason an. Li pa ta sipoze konsa. Of course. Bondye pa apwouve sa. Menm si sa fèt, men Bondye pa apwouve sa. Yeah, se pa, sa se devan, sa se devan yeah, non sèlman Bondye pa apwouve l, epi li vin devan dèyè vre. Yeah. Paske, mwen di w, nèg sa definitivman, otomatikman fi an fè l, nèg la vin retwouve l nan yon ti soulye. E kòmsi se fi an ki konkeri. Se fi an ki konkeri l. Oh. Kòm de ka dizon, se tankou lontan lè nou t ap gade lè de peyi nan gè, youn ap chache pou genyen, so sa ki genyen an, li vin konkeri lòt peyi an. So sa vle di lòt peyi an vin apati, vin soumèt avè li. Yes, avèk lòd li yo. So se konsa. So lòske fi an vin fè l, nèg la vin santi l konsa, kounye a li pral oblije pou l soumèt avèk fi an. Mezanmi, kounye a se tout sa fi a vle, se sa l ap fè. Yeah, men li pa pran an chaj. Misye pral santi se kòmsi se fi an. Se fi an k ap dirije l, e gason pa dakò pou moun dirije yo. Ok, men, nan yon lòt sans ankò, ou di se fi a ki mande maryaj, se pa gason an. Yeah. Men se, nan sans ou di la, se fi a ki prè pou maryaj, men pa li menm ki pwopoze a. Ok, fi an pa pwopoze. Ankò yon fwa, lè nou di fi an mande maryaj, nou di l endirèkteman. Endirèkteman, ok. Lè fi an mande maryaj, li li montre l pare pou maryaj. Se kòmsi, ok, nou ta di, e menm jan Pwovèb 31 dekri, yon fi ki pare, ki prè pou pran swen mari l, k ap travay pou lakay li, ki ap ede, tou sa. So, lòske nèg la li retwouve l, li wè, ok, li wè avantaj e kòm de ka di an, valè fi sa ap pral pote lakay li, ap pral pote ba li. Nèg la vin di, ah, sa se yon fi li pa ka kite yon lòt nèg pase men l li pran l. Yes. Definitivman, fi sa pou l pran l, se marye pou l marye avè l. E premyèman, pou l marye avèk fi an, pou l marye avèk fi an, fò ke fi an montre ke se maryaj li bezwen. Men si fi sa asepte li pral, nou pral rete nan apatman, nou pral rete nan apatman ansanm, nou pral rete nan apatman ansanm, definitivman, sa ka rive pi devan, m pap di nèg la pap janm marye avè w, sa ka rive, sa ka pran tan, sa ka rive pi devan tou, nèg la vin kite w. Paske li ka vin resanti ke maybe sa l te espèk lan, sa l te panse an, oubyen sa li te remake de ou menm nan, se pa sa ou ye menm, ou ye vre. Se kòmsi se yon bagay li vin wè ke se montre w t ap montre, men ou pa sa. Ya, ki vle di, dife a vin kòmanse etenn. Li diminye. Men si yo te marye, yo konnen yo nan commitment, yo t ap jere. Yo t ap jere, yo t ap pi fasil, kòm de ka di an, pou yo rete, fight, ya, pou fight pou, yeah, menm lè dife an diminye, pou wè kòman, kisa yo ka mete pou dife a rete toujou ap chofe, kisa, kòman, konprann, kounye a pou fi a ap chache konprann wòl li pi byen, pou li jwe wòl li, etanke èd ke Bondye kreye l lan, konprann sa m di w lan, kounye a nèg la pral chache mwayen pou l jwe wòl li pi byen tou, pou l di, ok, so kounye a mwen gen fi an, so kounye a, kisa pou m, kòman m pral bati, kisa m pral fè pou nou bati ansanm, kòman nou pral bati goal lan, kòman nou pral bati objektif lan, kòman nou pral bati richès lan, kòman nou pral build kay nou, kijan nou pral bati e build timoun yo, edike timoun yo. Tout bagay sa yo, kay nèg la pral vin wè enpòtans pou l fè l. Men lòske fi a mande maryaj lan, li pran yon bag la, li pwopoze bay nèg lan. Men byeneme, wi, nèg la di wi, se vre, but nèg la santi li diminye. Nèg la santi l diminye, paske Bondye kreye nèg lan pou konkeri. Ok? Paske gason, li nan idantite l. Yeah, paske gason, ok, gason make teritwa l. Dakò. Se sa fè yo di gason se yon donè. Li pa yon donè paske li jis ap bay. Se paske lè l bay, li make teritwa l. Wow. Lè l fèt konsa, li pi fasil bagay yo ale Yeah, de swa. Yeah. Men, cheri, pou jan n ap viv nan mond lan, li fè l vrèman difisil pou nou swiv lòd Bondye yo. Paske kounye a, si n ap pale, n ap pale, n ap pale verite a, gen anpil moun k ap afekte, because gen anpil moun ki swiv lòd mond lan. Men, fò verite an pale. Sa, e se sa k fè nou mande, mes bien-aimés, Rete nan levanjil, swiv pawòl Bondye an. Fè sa Bondye di, mande nou fè a. Li pa pi difisil ke sa. Okontrè, li pi difisil lè w ap soufri de sa ke Bondye mande w fè a w pa fè. Li pi difisil, li pi rèd, li pi di lè w ap soufri de sa ke Bondye mande w fè a ou pa fè. Men lè w fè sa Bondye mande w fè a, wi, ou gen yon ti doulè se vre, men ou jwenn bon rezilta a. Ou jwenn sa ou bezwen an. So true. Lè, cheri, lè n te kòmanse nan maryaj nou, nou te konnen sa nou vle. Excuse me. Nou te konnen sa nou vle. Men apre, lè nou, e, nou kòmanse nan maryaj nou, e reyalite kòmanse met pye, nou te remake, cheri, viv according to the world. Yes, selon mond lan. Selon mond lan. Nou te konfiz. Men lè nou rive nan yon pwen nan maryaj nou, nou di nou konn yon bagay, n ap retounen nan orijinal la, nan orijinal plan Bondye kreye pou maryaj la. Se lè sa a nou wè kòman bagay yo te vin fasil pou nou, kòman bagay yo te vin aklè, kòman verite a fè nou satisfè. Nou viv toulède, paske konnen nou jèn, nou jèn, nou jèn toujou. Nou leve nan mond sa, nan sistèm mond lan. Nou panse, yes, nou legliz, men nou ka, pou nou chache definisyon e relasyon, wòl, nou panse nou ka jwenn li nan yon fim, nan yon feyton, oubyen nan antouraj nou, kote nou te leve, ou konprann mwen, nan zòn katye nou te leve, peyi nou, kilti nou, nou panse nou te ka jwenn verite a. Tout bagay sa yo. E menm la tou, san chanje pawòl la, menm la tou, paske m sonje gon epòk nou te pase, kòm de ka di, nou te andire yon seri de pwoblèm nan maryaj nou, e non sèlman kòm koup, e menm la tou, si nou pa t marye, m garanti nou pa t ap gen yon rezon pou n rete tou. So, se pou montre w ke lè fi an, li al, li chwazi al plase, rete viv avèk nèg la, oubyen nèg la chwazi viv avèk fi an. Lè yon jan de pwoblèm sa yo poze tou, yo pa gen rezon pou yo kanpe nan relasyon an. Definitivman, y ap kite. It doesn't matter yo te fè 20 an, yo t ap viv together. It doesn't matter yo te fè 10 an. Yo p ap enkyete yo de sa. Lenpòtans, paske moun, premye bagay la, moun nan ap di, ah, ah, sa m te panse a e pa sa, m bay mache pòs mwen. Ou di mwens kounye a lè sa nèg sa, oubyen nèg sa pral jwenn, pral wè yon lòt fi ki pral panse ke li pi bon ke dam li avè l lan, ou di mwens fi an pral jwenn yon lòt nèg ki pral kòmanse ba l ti pawòl ki pral montre ke li pi bon ke nèg li avè l lan. Epi, sa w tande a tou, yo bay vag, yo kite sa. Men si yo te marye, yo te ka di, Y ap goumen. Ke m try, ke m eseye yon lòt fwa ankò. Pou m wè kòman mwen ka, kòman mwen ka mete an vi sa ki te, ki t ap viv nan nou avan. Ann eseye ankò. Enben, se menm bagay sa, se menm rezon sa, lòske nou te fè fas avèk pwoblèm yo, nou pa t kouri di, ann vire do nou kite sa. Nou te wè ke pou n di, ann re-eseye ankò. Ann eseye reviv sa ki te, ki t ap viv nan mitan nou an okòmansman. Yeah, paske nou te fè yon ve pou n ret ansanm jiska lanmò. That's right. Men si w rete avèk moun nan, ou pa gen okenn ve. Yeah. Pa gen anyen ki kenbe w. Paske ve a nou pa t sèlman fè l devan yon moun, nou te fè l devan Bondye. Amen. Paske se yon pwomès nou te fè. Gon kote nan Pwovèb, l ap pale, e Salomon ap esplike lè l ap di konsa ke yon seri de fi, e fi adiltè, yo di ke fi sa yo bliye pwomès non sèlman yo te fè avèk Bondye. So, sa vle di, lè fi an ap marye, pwomès li fè avèk mari l, li fè l de avèk Bondye tou. E mari an, pwomès mari an fè avèk fi an, li fè l avèk Bondye. So, se sa k vin pase. So, lòske ou break pwomès lan, ou pa break pwomès la de avèk moun nan sèlman. Ou break pwomès la avèk Bondye tou. Amen. Jan nou te di avan, vèsè a ki di konsa, lè yon gason jwenn yon madanm, li jwenn yon bon bagay epi l jwenn favè. Si w ap viv nan plas sa avèk moun nan, ou p ap jwenn favè Bondye. Amen. Amen. Bon, mezanmi, m konnen konvèsasyon anpil, e jan nou di w lan, nou p ap janm ka fini avèk sa, e kòm te ka di an, e n ap toujou ka kontinye avèk wòl gason e wòl fi an tou, ok, ok, paske li anpil, li anpil, se youn nan rezon ki fè nou wè tout e pwoblèm k ap renye, tout pwoblèm k ap, e kòm te ka di an, k ap pase atravè fi e gason e nan mond lan. Ok. E nou kontan. Bondye beni nou tout an abondans. Amèn.